Bon, nou salye tout moun. Non mwen se Doktè Celucien Joseph. Anpil nan nou konnen mwen, nou konnen se ti non Doktè Lou. Sètadi ke si w zanmi mwen nan Facebook, nan Twitter, oubyen Instagram, ou gen dwa konnen mwen kòm Doktè Lou. Rezon sa fè ke mwen reyini aswè a, se yon ti koze m ta renmen fè osijè de Pastè Grégory Toussaint, relijyon e chanjman ann Ayiti. Sètadi ke mwen titre konvèsasyon sa, Pastè Grégory Toussaint, relijyon e chanjman ann Ayiti. Nou pral wè kisa ke nou kapab fè, m pral pataje ansanm avè ou sa ke m panse de gwo mobilizasyon Pastè Grégory Toussaint te inisye semèn pase an, e m pral reflechi de reyaksyon ni sektè vodou an, ni sektè pwotestan, epi ke mwen pral pataje opinyon pèsonèl mwen, kisa mwen menm ke mwen panse osijè de sijè sa. Bon, semèn pase, Pastè Grégory Toussaint, youn nan gwo pastè ayisyen ki gen yon legliz Miami, Shekinah Glory, epi sa se non ministè li tou. Se yon pastè ki trè dinamik, trè enèjetik tou. Lè l ap preche, lè l ap pale, misye gen anpil karizma. E konsa ke se yon pastè ki trè controversial nan fason ke li eksprime tèt li. Bon, li controversial pou moun ki pa dakò ansanm avè li, men pou patizan li yo, oubyen ke fidèl li yo, yo pa wè pawòl li controversial, yo plis gade li nan yon lòt fason. Bon, semèn dènyè ke pastè Grégory fè yon mobilizasyon total kapital, kote ke li te reyini des Haïtiens dans la diaspora haïtienne nan, ni an Ayiti, an yon gwoup, yon multitude de personnes patisipe nan mach sa ki te titre Souf pou Ayiti, Let Haiti Breathe. Ok? Mwen menm ke sa m pral fè la, mwen pral pale ou kisa m panse de mach la, m pral fè yon entèpretasyon, e m pral pale de korelasyon avèk mach la, avèk relijyon, fonksyon relijyon ann Ayiti, potansyalite relijyon genyen pou kapab emansipe le pèp ayisyen nan kriz oubyen nan predikaman ke nou twouve nou an. Premyèman, mach lan, m pral souliye 4 a 5 choz osijè de mach lan. Premyèman, le fè ke pastè Grégory Toussaint e avèk team li an kapab mobilize des multitudes de personnes pou ka òganize yon mach, sa di nou ke li gon posiblite ke Ayisyen kapab reyini ansanm pou ka pwodui de grandes choses. Premye leson ke nou twouve nan mach sa, se ke posiblite pou Ayisyen, kèlkeswa background edikasyon, kèlkeswa edikasyon moun nan, denominasyon moun nan, nan fanmi kote moun nan pase, so li moutre nou ke gen yon posiblite ke Ayisyen kapab reyini ansanm, paske nou toujou gen difikilte pou nou kapab reyini, pou nou ka pwodui des choses de qualité, de bonnes choses, pou kapab avanse notre pays, notre patrie. Dezyèm leson ke nou aprann de mach lan, se ke moun ki te mobilize nan mach lan, ki te mache nan mach lan, yo eksprime yon sans, yon sans de konsansis. Konsansis o sijè de sa kriz politik, kriz sosyal, kriz kiltirèl, kriz ekonomik Ayiti ap fè fas, pèp ayisyen ap fè fas a fas la, kounye a nan moman sa, se yon kriz egzistansyèl. Sètadi ke miltitid de pèsòn sa yo voye yon mesaj trè klè. Li gen de choz k ap pase nan sosyete ayisyèn nan ke yo pa dakò ansanm avè yo. Se yon sòt de kri de kè, yon kri de kè, sètadi ke yo pwoteste, yo pwoteste, pwoteste an li moutre gen yon sòt de amonizasyon, amonizasyon, yon konsansis osijè de choz ke yo pa dakò, ke yo vle chanjman, yo vle transfòmasyon, yo vle Ayiti, yo vle pèp ayisyen pran yon souf, yo vle pèp ayisyen imajine yon lòt fiti, yo vle pèp ayisyen fè dè avanti ki ka pwodiktiv, dè avanti ki ka mennen nou a dè posiblite pou nou kapab emansipe nou kòm yon pèp, kòm yon nasyon. Twazyèm choz ke nou vle soulinye osijè de mach lan, se ke le pwotestan ayisyen e kominote evanjelik ayisyèn nan, yo demontre piblikman dezi yo pou yo kapab patisipe dan la politik aktyèl, mouvman politik aktyèl an Ayiti. Bon, lè n ap gade mouvman pwotestan ayisyen, le pwotestan ayisyen, nou kapab di d'une façon, se pa yon gwoup relijye ki vrèman aktiv nan la politik ayisyèn, menm vote ke yo pa vote, lè ke nou gen, lè ke gen eleksyon, majorite kretyen pa menm vote, menm paske anpil nan yo di ke wayòm yo se nan syèl ke li ye, yo menm yo pa sitwayen sou tè a, se sitwayen nan syèl ke yo ye, se nan syèl ki vrè patri yo, sa fè ke yo dezangaje yo, anpil nan yo dezangaje yo sou la afè politik an Ayiti. M pa di sa d'une façon générale, m pa di ke pwotestan an jeneral pa patisipe nan laksyon politik oubyen pa angaje yo nan lavi politik ayisyèn. Se pa sa ke mwen di. Men d'une façon globale, jeneral, pwotestan ayisyen, men pa tout pwotestan ayisyen, pa angaje yo dan la politik ayisyèn. Men nan mach sa moutre nou ke gen yon sòt de volonte, yon sòt de willingness pou kapab fè des aventures, des explorations ki posib. E katriyèm choz ke m vle di, se yon sijè de leadership. Li moutre nou leadership, pastè Pastè Gregory Toussaint, se yon bagay ke nou dwe afime. Nou gen dwa pa dakò avèk metòd li, metodoloji li, nou gen dwa pa dakò avèk apwòch li yo, oubyen langaj li yo, men nou felisite li pou leadership li, pou karizma li, le fè ke li itilize enfliyans li, li itilize repitasyon li pou kapab gwoupe des individus toupatou nan dyaspora ayisyèn nan epi nan sosyete ayisyèn. Nou felisite pastè Gregory. Sa nou vle di se ke leadership enpòtan. Sa vle di ke yon enfliyans, yon lidè, li trè krisyal pou ka gide, dirije yon pèp. Sa trè enpòtan. Pa gen transfòmasyon san lidè. Lè n ap gade peryòd revolisyon ayisyèn nan de 1791 jiska 1804, nou wè ke san lidèchip, ansèt nou yo t ap toujou rete nan esklavaj. Nou pa t ap janm gen endepandans. Nou t ap toujou nan esklavaj. Sètadi ke leadership, strategic leadership enpòtan, effective leadership trè enpòtan pou kapab gide yon pèp pou ka fè de pwogrè. Se kat leson prensipal sa yo ke nou aprann de mobilizasyon avèk tèm Kite Ayiti, kite Ayiti pran souf, souf pou Ayiti. Let Haiti breathe. Ban mwen fè yon rezime. Nou pale ke, enpòtan nan mobilizasyon sa moutre nou ke posiblite pou le pèp ayisyen kapab inifye yo. Paske yo te inifye yo nan mach lan. Yo mache ansanm. Dezyèmman, nou pale ke nan mach lan nou aprann ke pèp lan pa kontan. Li gen de choz k ap boulvèse, k ap travèse le pèp ayisyen. Yo moutre ke yo gen yon konsansis pou yo ka pwoteste sitiyasyon politik lan, pou yo ka pwoteste vyolans gang, pou yo ka pwoteste kidnapin, pou yo ka pwoteste lamizè kont lamizè, pou yo ka pwoteste kont lasoufrans, pou yo ka pwoteste kont la kòripsyon. E pèp la moutre nou ke yo bezwen chanjman. E nou soulinye ankò sa nou aprann de mobilizasyon sa, ke lenpòtans yon lidè. Strategic leadership kapab gide yon pèp, kapab mobilize yon pèp, kapab reyini yon pèp pou kapab akonpli de grandes choses. Ok. Apre mach lan, Pastè Grégory fè des interviews, li preche des sermons, ok, epi gen yon reyaksyon, gen yon reyaksyon, premyèman, ki soti nan sektè vodou an, li gen yon lòt reyaksyon ki soti nan sektè pwotestan, epi gen yon lòt reyaksyon ki soti nan moun ki pa idantifye yo avèk yon sistèm, yon tradisyon relijyez oubyen yon fwa relijye. Premyèman, m ta renmen pale de reyaksyon pwotestan yo. Pwotestan yo, yo reyaji d'une façon très positive. Anpil nan yo satisfè de mobilizasyon an, de siksè mobilizasyon an. E yo mache ansanm, pa m panse ke se son fason tou ke pou diferan gwoup pwotestan, denominasyon ayisyen te kapab sosyalize yo, yon sòt de la socialisation des dénominations chrétiennes en Haïti epi dans la diaspora. Wè sa trè enpòtan. Sètadi pozitif. So, bon, mobilizasyon kreye yon atmosfè pozitif nan mitan pwotestan yo. Anpil nan yo, nan kòmantè ke m tande, yo pa fè, yo pa eksprime de choz negatif kont le pasteur, le bishop avèk team li. Men anpil moun ap poze kesyon, what is next? Ki enplikasyon mach sa? Èske, ki konsekans mach sa? Èske mach sa kapab mennen a la yon, sa nou kapab rele yon mouvman, petèt yon mouvman kiltirèl, mouvman politik? M t ap tande yon zanmi mwen ki yon sosyològ, e misye fè refleksyon sa, misye t ap gade mach lan, e te fè yon analiz sosyolojik de mach sa. Li t ap fè espekilasyon, kisa ke nou kapab antreprann de mach sa. Bon, nou panse ke isi gen kontinite ki pozitif, si ke gen yon team ki ka ap kontinye travay avèk team Grégory an, nou panse ke mach lan ka mennen nou lwen. Men fò ka gen kontinite, fò ka gen yon sòt de dedikasyon, yon sòt de commitment, yon sòt de inifikasyon pou nou kapab ale pli lwen. Wè, kounye la, pèp ayisyen fè yon pa, men gen plizyè pa pou nou kapab fè ankò. Fò nou ka fè, se kisa ki swit mach lan? Reyaksyon sektè vodouyèsk lan, e m pa vle jeneralize vodouyizan la, m ap pale de sektè an jeneral, gen moun ke ki, se pa tout vodouyizan ki eksprime de choz negatif anvè pastè Grégory, oubyen mach lan. Bon, men sa ke nou egzamine, se ke li gen yon gwoup moun nan sektè vodou an ki gen anpil enfliyans, ke yo pa dakò avèk mach lan. Premyèman, yo rele pastè Grégory yon ajan oksidantal. Yo panse ke sa misye fè an, mobilizasyon an, mach lan, li gon bagay dèyè li. Li gon ajanda, e ajanda sa, e pa yon ajanda k ap benefisye le pèp ayisyen, men se yon ajanda k ap benefisye Bishop Grégory Toussaint avèk pouvwa oksidantal yo. Bon, yo pa di nou ke èske analiz sa ke yo fè, oubyen konklizyon sa ke yo fè, èske li baze sou de prèv anpirik, yo pa di nou sa, oubyen de etid syantifik, yo pa di nou sa. Sèlman yo fè, yo reyaji nan fason sa. Epi tou ke gen lòt moun ki reyaji, yo wè ke mach sa, dèske li òganize pa sektè evanjelik ayisyen nan, yo wè sa se yon sòt de menas sou la kilti ayisyèn, sou yon sòt de enpozisyon de le christianisme nan kilti ayisyèn, nan sosyete ayisyèn. Sitou ke anpil moun nan sektè vodou an di, bon, le christianisme li responsab pou doulè nou yo, pou nan anpil tèt chaje ke nou ye, e le christianisme a devalorize la kilti ayisyèn, le christianisme fè pèp ayisyen anpil mal. Le fè ke se yon kretyen ki antreprann mach sa, sa gen anpil enplikasyon, e sa ka yon fason ke misye ap chache pou l kapab evanjelize le pèp ayisyen, sètadi se yon estrateji ke l ap itilize pou l ka evanjelize oubyen take over Ayiti. Epi anpil lòt moun di konsa ke pastè Grégory Toussaint gen yon anbisyon politik. Se sa fè ke li launch that big overcrowded march, protest march. Se ke misye gen des ambitions politiques, li vle prezidan Ayiti, si ke li pa t gen prezidan, pa t vle prezidan Ayiti, poukisa ke li òganize konsa, kote l te ye avan? Anpil moun di konsa ke moun ki pa afilye yo avèk yon relijyon prensipal, oubyen pa gen yon idantite relijye, at least yo pa eksprime sa, yo di nou konsa ke kote pastè Gregory te ye nan kidnapin prezidan Jovenel, nan kidnapin de figi trè enpòtan nan sosyete ayisyèn lan, kote l te ye, li pa janm pale, li pa janm reprimande, denonse vyolans gang, li pa janm denonse atantiv, tantativ, eskize m, pouvwa oksidantal yo, tankou ameriken, gouvèneman ameriken an, gouvèneman kanadyen an, ok, nan afè Ayiti. Kote misye ye? Misye, kote misye ye, se kounye la li deside fè gwo mobilizasyon sa, kote l te ye? Anpil, sa ta di ke anpil moun wè ke misye late in the picture. Se late in the picture. Bon, mwen menm fè yon ti reyaksyon pèsonèl. Men reyaksyon mwen. Men sa m panse de tout sa ke n ap di a. Premyèman, mwen m pa panse mwen menm kòm yon scholar, yon chèchè ki espesyalize sou le christianisme en Haïti, sou le vodou haïtien, m ekri de, m edite de gwo liv sou vodou, an koleksyon, de tòm, plis m ekri des articles sur le vodou haïtien, e m ekri des articles sou le christianisme haïtien, e sou literati ayisyèn, sou istwa entèlektyèl ayisyèn. Sa fè ke mwen pataje ansanm avè nou, pou nou kapab konprann kote ke m prale. Premyèman, relijyon pa ka chanje Ayiti. Swa ke n ap pale de le christianisme, n ap pale de vodou, de sistèm relijye sa yo ki dominan dan la kilti la sosyete ayisyèn, yo pa kapab chanje Ayiti pou kont yo. Sètadi ke relijyon se yon bagay net ke li ye. Sètadi ke ou ka chwazi relijyon pou ka fè dè choz pozitif oubyen dè choz negatif dan le mond. Tout relijyon. Kwa ke n ap pale de vodou, n ap pale de krisyanis. De krisyanis. Sètadi nou gen dwa itilize dè resous nan yon relijyon, sajès nan yon relijyon, ansèyman nan yon relijyon, pou nou kapab pwovoke dè chanjman. Ok? Pou nou kapab mobilize moun, pou nou ka gide yo vè chanjman. Men relijyon pou kont li, m pa kwè ke le christianisme oubyen ke vodou oubyen islam ki pratike an minorite an Ayiti, pa ka chanje Ayiti. Sa fè sa, pou plizyè rezon. Premyèman, m panse ke li gen yon pwoblèm fason ke anpil Ayisyen, swa ke pwotestan oubyen vodouyizan, konsevwa oubyen entèprete istoyografi ayisyèn. Sètadi, se sa ki te pase dè le kòmansman. Ou gon sektè, sektè vodou an di w, c'est le vodou qui est responsable pour notre indépendance. Yo di w ke lendepandans ayisyèn, li kòmanse pa yon seremoni vodou, et le vodou est responsable pour notre indépendance, jiskaske gen nèg k ap di konsa ke kote Dye kretyen an te ye lè ke nou te nan esklavaj? Wè, di kote Dye kretyen an te ye? Li te kite nou an esklavaj. An fèt ke se le christianisme ki te mete nou an esklavaj. Oubyen le, mwen m di yon lòt fason, m panse ke moun itilize le christianisme kòm yon medyòm, kòm yon fasilitatè, kòm yon tool, ok, pou yo kapab eksplwate, abize nos ancêtres. E pa le christianisme dans le même ki te mennen nou dans l'esclavage, men se l'utilisation du christianisme. Menm jan ke anpil moun itilize vodou pou yo ka fè des méchancetés. An Ayiti, nou tout konnen sa. Wè, m konnen gen anpil nan nou ka di, ah, monchè, sa w konnen de vodou? Se chèchè ke w ye, ou pa konn anyen de vodou, se liv ou konnen. Konnen w pa konnen, wi. Konnen w pa konnen, paske premyèman, m p ap di sa, m ka fè lwanj. Grann mwen bò kote a manman m, se te gwo manbo ke li te ye dans le nord d'Haïti. Sètadi ke pa panse ke m pa konnen. Pa gen youn nan nou ki gen yon monopoli sou le vodou ayisyen. Pa gen anpil, anpil nan nou panse ke nou gen yon monopoli sou le vodou ayisyen, dèske se vodouyizan ke nou ye. Menm jan ke gen kretyen ki panse ke yo gen yon monopoli sou le christianisme paske se le kretyen yo ye. Menm jan ke pou mizilman, pa gen nan nou gen monopoli sa. Relijyon, ke nenpòt relijyon ke li ye, se Dye, se yon byen komen ke li ye. E sajès relijyon, ke nenpòt relijyon, se byen komen pou tout moun. Wè? An fè ke le pwoblèm, e pou gen yon lòt, nan sektè an pwotestan, eskize mwen, m gon ti, m figi mwen, mwen chye, ou konprann, lè m pale, m gon sanse transpire, gen anpil transpirasyon. Sektè pwotestan an, yo menm yo reyaji, yo di ke Ayiti pa t libere, la révolution haïtienne pa t kòmanse avèk yon seremoni vodou. Si te kòmanse avèk yon seremoni vodou, malerezman, ansèt nou yo te livre Ayiti a Satan. Yo te fè yon pak avèk Satan. Anpil moun ap akize Pat Robertson, non, se Pat Robertson ki vin avè bagay sa. Se pa vre. Mwen, m konnen depi m piti an Ayiti, m grandi Ayiti, m fè an Ayiti. M tande nan legliz. Wè, nan legliz, pastè ayisyen, kretyen ayisyen, moun k ap preche nan lari, moun k ap preche nan radyo, yo gen naratif sa, yo gen diskou sa. Diskou yo gen diskou, se ke ansèt nou yo te fè yon pak avè Satan, yo te vann Ayiti avèk sa. Se sa fè ke nou gen pwoblèm sa yo, nou nan tout soufrans sa. An fè ke de teyolojyen ayisyen, m p ap site yo non, wè, yo di sa nan liv ke yo ekri. Yo atikile diskou sa, se ke ansèt nou yo, yo te livre Ayiti a sa. Se sa fè ke nou nan pwoblèm soudevlòpman, se sa fè gen povrete, se sa fè nou gen pwoblèm alfabetizasyon, se sa fè ke nou tout nan tout kriz moral, nan kriz ekonomik, nan kriz politik, paske Ayiti te livre a sa. Sètadi ke ou wè ke li gen yon gwo, a big divide, ok, nan mitan pèp ayisyen. Nou pa kapab inifye nou ou amonize nou sou bagay ki divize nou. Bon, m di sa ankò. Nou pa kapab abouti a chanjman, transfòmasyon ke nou vle nan peyi sa, sou ke nou repoze, len ap kondane lòt, vodouyizan ap kondane kretyen, kretyen ap kondane vodouyizan, nou pa kapab mache ansanm. Nou p ap kapab abouti nan chanjman. Paske gen twòp divizyon, gen yon divizyon relijye an Ayiti ki trè fò, ki divize fanmi, ki divize madanm avèk mari, ki divize zanmi. Men, si ke nou bezwen yon rezilta pozitif kòm yon pèp, fò nou ka kite relijyon akote. Fò nou ka kite dezakò relijye yo, dezakò doktrinal yo, teyolojik yo, oubyen dezakò ideyolojik yo akote. Premyeman, pou nou kapab mete Ayiti devan. Dezyèmman, pou nou kapab reyimajine ansanm yon lòt jenerasyon. Twazyèmman, pou nou kapab eksplore ansanm de posiblite pou nou kapab ba peyi a yon lòt fiti. Men pou mwen menm, mwen bay relijyon sa a, se yon anpèchman ke li ye. Divizyon relijyon ye. Premyèman, nou tout se Ayisyen. Nou pa vodouyizan an premye. Nou Ayisyen dabò. Epi nou fè yon chwa relijye. Swa ke nou fè yon chwa, nou afilye nou avèk relijyon vodou, oubyen le krisyanis, oubyen hindou, boudis, islam, bay non, oubyen ateyis, imanis. Se yon chwa ke nou fè. Ok? I gen de diskou fò ke nou ka stope yo. Ou wè, i gen de agiman ke nou fè ki pa fè kenn sans. Yo mete nou nan plis pwoblèm. Toutan nou itilize relijyon kòm yon zouti pou nou ka pale de politik ayisyen, pou nou ka pale de chanjman Ayiti, pou nou ka pale de transfòmasyon nan sistèm nou yo, nou p ap abouti kenn kote. Paske relijyon se pyè danpèchman ke li an Ayiti. Fò nou ka rezoud pwoblèm sa. E gen posiblite, e gen fason ke nou kapab rezoud. E m pa pral pale de sa. Nan dezyèm pati konvèsasyon sa, m pral adrese sa. Men sa ke m vle di. M vle ke nou sonje ke nou tout se Ayisyen. Premyèman, fò ke nou kapab apresye lè yon moun fè yon bagay pozitif. Nou gen dwa pa dakò avèk fwa pastè Grégory Toussaint oubyen estrateji pastè Grégory Toussaint, men nou kapab afime, rekonèt de choz pozitif ke li fè atravè mach sa. M pa di ou pou ka dakò avèk tout sa ke li fè. Se pa sa ke mwen di. Men sonje 4 eleman yo m te soulinye dè le kòmansman nan konvèsasyon sa. O sijè de mach sa. Se sa ke m ap pale la. Epi tou sa ke m vle di nou, fò nou ka toujou gade la potansyalite nan sa yon moun ap fè. Nou pa ka jis kritike, kritike, kritike. Nou gon espri negatif. Nou pa apresye sa lòt Ayisyen parèy nou ap fè. Nou pa apresye lè yon Ayisyen ap evolye. Fò nou ka kite avèk jijman sa, espri de jijman. E le pli souvan, jijman ke nou fè pa de jijman pozitif, e pa jijman ki sipòte yon lòt Ayisyen, se yon jijman ki kraze yon lòt Ayisyen. Nou gon pwoblèm ideyolojik pou nou dwe rezoud. Ou wè? Fò nou ka apresye, sipòte l'un l'autre. Se Ayisyen ke nou ye. Ou pa ka gade tèt ou premyèman kòm yon kretyen dabò. Ou pa fèt kretyen, ou pa fèt vodou, vodouyizan, ou pa fèt mizilman. Ou fè yon chwa. Ou fè yon chwa. Ou ne Ayisyen. La patrie d'abord. Se pwoblèm sa ke nou te gen nan, te gen pwoblèm sa nan peryòd okipasyon amerikèn. kote te gen anpil entèlektyèl ayisyen ki t ap pale mal de vodou, li te gen anpil pwotestan ayisyen, anpil katolik k t ap pale mal de vodou. Jacques Romain, auteur Le Gouverneur de la Rosée, yon entèlektyèl ki trè enpòtan, ekri plizyè atik. Li di kounye la, nan moman sa, nou anba, nou anba kòd, nou nan chèn enperyalis. E pa kounye la pou n ap pale de divizyon relijyon antre nou menm. Nou dwe vini ansanm kòm Ayisyen. Sa ki an je, se notre patrie, notre futur, notre souveraineté. Se sa ke nou dwe gade. Fò nou ka gade bagay ki pli enpòtan. E pa relijyon ki pli enpòtan nan lavi. Nou gen de choz egzistansyèl kounye la. Gen katye Pòtoprens, moun pa ka menm mache, moun pa ka dòmi, timoun pa ka al lekòl. Gen kay ki rete fèmen dè nan katye paske pwoblèm gang, pwoblèm vyolans gang. Fò ke nou kapab reflechi de kisa ke nou dwe priyorize nan moman sa, kote nan moman kriz sa n ap travèse la, kisa ke ki priyorite nou? Èske se de diskisyon relijyon ki pa gen kenn sans, ki pa mennen nou kenn kote, oubyen de kritik negatif ki p ap kontribye nothing pozitif dan la nasyon ayisyèn, nan mitan nou? Oubyen ki, fò nou ka fè yon desizyon. Nou gon desizyon pou nou kapab fè, kounye a se yon moman desizyon. Pou nou ka rekonsyantize nou, pou nou kapab pran lòt apwòch, fason ke nou dyaloge antre nou menm, fason ke nou konsevwa yon lòt moun, fason ke nou entèprete yon politik yon lòt moun. Mwen, bi mwen se m ap rele nou pou nou kapab sipòte l'un et l'autre. Si yon vodouyizan ap fè yon mach pwotès la pou ka sove Ayiti, mwen m prale ladan l kòm yon kretyen. Paske e pa relijyon ki avan. Se Ayiti, le futur d'Haïti. Si yon katolik, gwoup moun ki katolik ap fè yon mach, ap pwoteste kont lamizè, politik kòripsyon, vyolans gang, m pa bezwen katolik, m pa bezwen mizilman pou m ka patisipe ladan. Paske m konnen gen de choz ki esansyèl, de choz egzistansyèl, kounye la ki gen plis enpòtan pou diskou relijye. Se sa ke m vle nou sezi, pou nou ka konsyantize nou, frè e sè, wè, frè e sè, pou nou ka konsyantize nou, pou nou kapab gade bagay yo yon lòt fason, avèk yon lòt linèt, avèk yon lòt pèspektiv. Paske san sa, nou p ap ka twouve solisyon, nou p ap kapab gen chanjman. San sa, nou p ap gen transfòmasyon. Tout bagay ke nou anvizaje pou tèt pa nou, pou fiti jenerasyon, pou timoun nou yo, nou p ap ka reyalize yo ansanm. Nou dwe vini ansanm. Nou dwe sipòte l'un et l'autre, regardless de chwa relijye. Ok, ankò se doktè Celucien Joseph. M swete ke ou te benefisye nan konvèsasyon sa. Sa se premye pati an. N ap wè nan fen semèn nan pou dezyèm pati an. Sonje sa ke nou dwe priyorize nan lavi nou. Ayiti dabò. Aba relijyon. Viv Ayiti. Ke Bondye pwoteje nou.